Sa k ap fèt? Nan videyo sa a, nou pral pale de sèn. Nou pral pale kijan pou kreye yon sèn nan Ecamm. Ankò, non pa m se Johnny E. Mèsi paske w la. N ap kontinye avèk fòmasyon ke n ap ba ou kijan pou itilize lojisyèl ki rele Ecamm nan. Lè w ouvri Ecamm, w ap jwenn nan pati sa la kote ki se sèn nan. Se nan pati sèn nan, se la w pral kreye sèn ke ou bezwen, sa ke ou pral pwodui, sa ke ou pral mete devan odyans lan. Pou kreye yon sèn, li fasil. E si w peze plis la, l ap ba w yon nouvo sèn. Si w peze sa ki gen de ti ekran anba a la, li menm li ap ba w, l ap kopye sèn ke w genyen an. W ap remake sou tèt sèn ke w ap swiv la, mwen gen yon gwoup. Yon gwoup la avèk anvlòp ki anba a, m ka kreye yon anvlòp, e anba anvlòp sa, mwen ka mete diferan sèn anba li. Pou mwen ba w yon egzanp trè fasil, ann di ke mwen vle kreye yon nouvo sèn. Si m vle kreye yon nouvo sèn, m ap klike nan pati sa la. Se konsa, byen fasil, ou menm ou ka kreye yon sèn. Ou ka fè kamera gwosè w vle a, ok, ou ka ajoute l jan w vle, ou sinon tou, ou gen dwa chwazi pou fè l fèmen jan w vle fèmen l nan. Ann di ke w gen yon envite ki gen pou l vini, trè fasil, anba sèn sa la, ok, ann di ke w gen yon envite k ap vini. Ankò, nan pwochèn videyo ki gen pou vini yo, nou pral montre w kijan pou w resevwa envite. Kounye a w ka fè sa, w annik peze opsyon, epi ou drag. Ok, lè w peze opsyon ou drag, li otomatikman mennen yon lòt ekran ba ou, e nan ekran sa a, se li menm ke ou ka chwazi kote ke envite w ap vini. Avèk Ecamm, ou ka gen 10 envite ke w ka mete sou ekran. So sa a se jis yon egzanp pou n ba ou. Se trè fasil konsa, ou build yon sèn. Ankò, sonje m te di w, si pa egzanp ou vle nome non sèn sa a, m gen dwa nome non an, ok, paske l ba w opsyon pou ekri l la, m gen dwa mete se mwen menm, ok, se mwen menm avèk envite, ok. Ann di ke mwen ta vle fè yon lòt sèn, m vle kreye yon lòt sèn. Pou m kreye yon lòt sèn, m ka kopye l, osinon m ka fè nouvo. Kòm mwen sot montre w kijan pou kreye yon nouvo sèn, ann montre w kijan pou kopye l. M ap kopye la, otomatikman m kopye l, w ap wè l di m copy of new scene. Ok, kounye a mwen nan yon nouvo scene. E nan scene sa a, mwen ka chanje sa m vle, m ka retire sa, e m ka di nan scene sa a, m jis vle ke se mwen menm sèlman ki la. Ok, epi m ap mete l konsa, epi si m vle tou, m gen dwa chanje non scene nan, pou m mete se mwen menm pou idantifye scene sa. Epi nan sèn tou, nou te pale ke w ka kreye yon gwoup. Pa egzanp, lè m klike sou anvlòp sa, kounye a se yon nouvo gwoup. Lè w kreye nouvo gwoup la, ou ka pran sa yo ou mete anndan gwoup la. M ka pran tout sèn ke mwen gen la yo pou mwen mete anndan gwoup sa ke mwen kreye a. Ok? So, anndan gwoup sa, si m fèmen l, n ap wè ke se tout sèn ki available anba gwoup sa. Sa sa vle di ke m ka fèmen gwoup sa, m ka ouvri gwoup sa, anba gwoup sa, se li menm ki genyen tout sèn ke mwen kreye, ke m ajoute anba gwoup la. Menm jan w wè m sot bay premye sèn mwen an yon non, mwen ka bay gwoup la tou yon non. Ok? E menm jan an tou, ok, si w klike sou gwoup la la, nou ka bay gwoup la yon non, ou ka chanje non gwoup la. Ok? Pa sonje, pa bliye ke ou ka lock sèn ou an. Depi w lock sèn nan, pa egzanp, mwen lock sèn sa, ann di ke mwen sou sèn sa, right? Si m lock li la, mwen pa ka move anyen ankò. Ok, m ka move ekran an, men m pa ka move kamera a. So, sa vle di m ka lock li. Si pa egzanp, mwen unlock li, kounye a la, mwen ka move kamera, m ka move sèn mwen an, mwen ka move sa ke mwen menm mwen vle ajoute. Lè m di kamera, m pa pale kamera fizikman, mwen ap pale kamera view ke w ap gade sou sèn sa. Ok? Se sa nou te pote pou ou jodi a nan videyo sa pou sèn. Nan pwochèn videyo k ap vini, n ap montre w kijan pou itilize overlay pou fè sèn ou an vin pi pwofesyonèl. Mèsi paske w la, n ap tann ou ankò nan lòt ti videyo.